Bonjou tout moun, byenvini nan twazyèm edisyon ribrik ki pote sou gwo pwoblèm sosyete ayisyèn nan, mantalite ak edikasyon. Nan de premye edisyon yo, nou te wè eritaj koupe tèt boule kay lan, gè total. Nou te wè rapò mèt ak esklav ke nou trennen nan edikasyon nou, epi nou te wè tandans nou genyen pou nou konfonn dwa avèk valè. Jodi a nou pral wè yon pwen ki bokou plis enpòtan ke tout lòt yo. Se rega ke nou genyen youn sou lòt. Kòman Ayisyen wè Ayisyen. E sa a se yon pwen ki vital, egzistansyèl. N ap tounen. Anvan nou di w poukisa li pral egzistansyèl, menm vital nan 15, 20 tan k ap vini yo pou Ayisyen chanje fason ke yo wè Ayisyen, an nou di w kisa nou antann pa rega ke Ayisyen genyen sou Ayisyen. Ayisyen pa renmen Ayisyen, Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. Lè yon Ayisyen komèt yon krim ki grav, yon bagay ki abominab, reflèks anpil nan nou se di, Kèt mesye, Ayisyen an se chen. Gad jan yon ti nasyon mechan mesye. Nou pa di Joel se chen ni Jak se chen non, Ayisyen an se chen. Se kankou m ta di w chak Ayisyen se yon eksepsyon a la règ men Ayisyen se chen. Sa a fòk li chanje. Deja, avan menm nou antre sou tan k pral vini yo, gade pou wè nan de peyi ki gen plizyè kominote. Lè w yon Ayisyen achte yon kay nan yon zòn, souvan lè l ap vante kay sa a, li di w, Se sèl mwen wi kòm Ayisyen k abite la, e pa nenpòt ki zòn non. Donk se yon fyète pou li, pou l di w ke li izole, li poukont li kòm Ayisyen, se nan mitan blan l ap viv. Li kontan pou l di w sa. Se yon pakèt afè pou li. Tandike, tout lòt kominote yo, si w parèt la ou jwenn yon kay, se yon Azyatik ki ladan l, ou mèt si ke nan zòn nan, gen yon trantèn, gen 40 kay, se e pou Azyatik yo ye. Ou rive la, ou jwenn yon Italyen la, ou mèt si ke gen dè dizèn dòt pwopriyetè italyen nan zòn nan. Menm jan an pou Arab la, menm jan pou tout lòt kominote yo, sèl pou nou menm. Sa repete tou nan antrepriz nou, nan afè yo. Lè yon Ayisyen ap fè yon biznis, souvan w ap wè, ben jeneralman, gen kèk eksepsyon, nou pa pral chita sou yo, men jeneralman, lè w ap gade biznis ayisyen nan peyi etranje, ou wè se yon ti bagay atizanal. Yon ti restoran ki apèn pi avanse ke kay Madan Jera bò lakay. Tandike ou nan yon vil ki genyen dè standa bokou, bokou pli lwen ke ou pa kapab respekte, paske se sèl ou menm ki ap fè envestisman. Ou gen yon 80 mil dola disponib, ou kapab fè yon prè de 100 mil dola, ou fè yon ti bout bagay apèn pi avanse ke kay Madan Jera. Tandike lòt kominote yo, kijan yo fonksyone? Si nèg la ka jwenn 100 mil dola, ben li gen 10, li gen 20, 20 lòt moun avè l nan kominote l la ki ka jwenn 100 mil dola, enben yo fè yon bagay ki respekte tout sans, tout standa vil. Donk yo osi avanse ke tout moun oubyen yo pi avanse ke anpil moun. Men nou menm, nou toujou dèyè paske nou kontante nou de fè ti afè nou pou kont nou, nou p ap fonksyone Ayisyen, ou pa an afè Ayisyen, Ayisyen se chen. Donk se rega sa a nou genyen youn sou lòt. Kounye a, poukisa mwen di nan 15, 20 tan k ap vin la yo, li egzistansyèl, li vital ke nou jwenn yon mwayen pou nou chanje rega ke Ayisyen genyen sou Ayisyen? Fè yon koudèy nan politik de peyi an Ewòp e menm an Amerik di Nò. W ap reyalize ke genyen yon monte istorik de gwoup ekstrèm dwat yo tout kote. Bèljik, genyen pati politik Vlaams Belang nan, ki se yon pati politik ouvèteman nazis, ekstrèm dwat, ki rekòlte 800 mil vwa nan dènye eleksyon yo. 800 mil. Sou yon popilasyon de 11 milyon moun. An Frans, dezyèm pati ki pi popilè se Front National de Famille Le Pen, avèk Madam Marine Le Pen, ekstrèm dwat. Nan pandan katran Donald Trump lan, ou kapab rann ou kont ke de gwoup d'ekstrèm dwat Ozetazini ke moun pa t twò tande pale de yo, ou kapab rann ou kont kòman yo vre prezan e yo fò. Sou kisa gwoup ekstrèm dwat sa yo chita? Se sou de kesyon idantitè. Kesyon idantitè, sètadi, mwen, tribi m, mwen menm, fanmi m. Lòt la pa konte. Depi w pa nan tribi a, retire kò w la, ou pa konte. Pran reyalite sa a, asosye l avèk pi gwo defi venteyinyèm syèk lan ki se chanjman klimatik yo. Sètadi, glas ki nan pol yo ap fonn avèk yon grand vitès. Tout spesyalis dakò pou yo di ke nan 15, 20 an k ap vin la, nivo lanmè a ap monte prèske de 10 mèt. M pa konn si nou konprann sa sa vle di lè yo di nivo lanmè a ap monte prèske de 10 mèt, sa vle di tout vil kotyè yo, babay, yo p ap egziste ankò. Donk, egzòd. Tout moun pral kòmanse konsantre yo nan lòt vil, nan lòt zòn. Resous yo ap vin mwens, ap vin gon pi gwo dansite de popilasyon, donk bagay yo ap kòmanse santi di. Lòt gwo pwoblèm ki ap vini avèk rechofman klimatik yo, de mikwòb ki te anprizone depi dè e dè milye dane anba glas, enben lè glas sa a fonn, mikwòb sa yo pral libere, vini avèk de katastwòf sanitè ke syans nou gen la a poko prè pou afwonte, paske yo pa menm konn egzistans mikwòb sa yo, yo pa menm ka analize yo. Donk, bagay yo pral santi di. E lè bagay yo santi di, enben menm jan l toujou ye nan tout sosyete imèn depi tout tan, se toujou ma tribu, ma famille, moi. Oubyen ma tribu, moi, ma famille, men ma tribu d'abord. Paske gen yon lojik senp dèyè l, si ou pa anndan yon kominote ki fò, ou pa nan yon tribu ki solid, enben lè bagay yo santi di, kèlkeswa reyisit pèsonèl ou, kèlkeswa nivo w rive, y ap tòtòt ou tankou yon mango kòn. Paske w pa pase fò. E lè bagay yo santi di, se gwoup kont gwoup, tout moun pral chache pran tout sa yo ka pran pou tribi yo fonksyone byen. Lè sa a, moun ekstrèm dwat sa yo m sot site la a, jodi a yo di yo rasis, eksetera. Men lè bagay yo rive nan nivo santi di sa a, se yo k ap nan tribi yo avèk lòt moun. Ou menm, ou p ap ladan l. W ap oblije al chache tribi pa w. E tribi pa w se Ayisyen. Sof ke tribi pa w la, li pa egziste paske Ayisyen pa fonksyone avèk Ayisyen. Men poukisa m di li egzistansyèl, li vital pou nou chanje sa le pli vit ke posib. Paske jodi a la, ou kapab gon reyisit pèsonèl, ou kapab achte yon Audi 2021, voiture de l'année, ou kapab achte yon bèl kay a ki gen sal sinema ladann, ki gen pisin kreze nan lakou l, eksetera. Men sa yo p ap itil ou yon mèrd. Lè bagay la rive nan santi di tout bon. Sèl sa k ap ka ede w, se gen yon tribi ki fò, gen yon kominote ki fò, kote tout moun òganize yo pou yo travay pou kominote a. Lè sa a, menm si lòt la li pi fò pase w, l ap rann li kont ke si l vin pran sa w genyen an, l ap pèdi plim. Li ka ale, menm si li bon sou ou wi, men li prale a mwens ke sa k te nan men l nan. Donk li p ap gen enterè vin pran pa w la. Men si w pou kont ou, ou konnen w bon, y ap tòtòt ou tankou yon mango kòn. Men pou ki rezon li egzistansyèl, li vital pou Ayisyen kòmanse wè Ayisyen gran, pou Ayisyen kòmanse respekte Ayisyen, pou Ayisyen kòmanse renmen Ayisyen e deside fonksyone avèk Ayisyen. Kounye a la, ki mwayen nou ka gen nan men nou pou nou kòmanse travay sou kesyon sa a rapidman? Pa bliye nou nan kesyon mantalite, nou nan imajinè kolektif. E m te di l deja nan lòt videyo, majorite aksyon ke nou ap poze, se pa refleksyon, se pa rezilta refleksyon nou yo ye, se rezilta sa ki nan imajinè kolektif la. E ki sa k ap mete bagay nan imajinè kolektif la? Se de ti detay ou pa rann ou kont. Lè w ap repete sanzare ayisyen se chen an, li gon bagay, li gon mak nan li kite nan imajinè kolektif la. Lè w ap pale de ayisyen ou toujou gon ti ou met devan l, li gon bagay li kite nan imajinè kolektif la. Nèg la fè 1 mèt 85 men gwosè lestomak li, se ti ayisyen li ye. Donk, se pou montre w ke ti an, se pa moun nan, se le fait d'être haïtien ki peti. Sa a, fò nou retire l nan tèt nou, fò nou retire l nan may nou. Paske sa a li deranje nou a tou lè nivo. Lè yon Ayisyen avanse, li atenn yon nivo plizoumwen respektab, nou kontan paske gade yon ti Ayisyen, gad kote l rive. Se tankou m ta di w, nou pa gen dwa pou nou menm kote a tout moun, pou nou rive osi lwen ke tout moun, paske nou se ti Ayisyen. Sispann repete sa a. Afè ti Ayisyen an pa di l li gon enpak nan imajinè kolektif lan. On lòt egzanp ankò de bagay nou kapab fè. Ale chache liv blag tout lòt kote. On liv blag ki soti an Frans, enbesil la ladan l s on Bèlj, s on Italyen. On liv blag ki soti an Angletè, enbesil la s on Fransè, s on Swis, li pa on Anglè. Tandike, gade blag tradisyonèl nou yo. Toujou gon bann lòt nasyon k la, epi gen enbesil la ki se yon Ayisyen k ap vin fè moun griyen dan yo. Sa a, li gen enpak li nan imajinè kolektif lan, li gen enpak li nan jan n ap gade Ayisyen. Sa yo fòk yo chanje. M konnen gen anpil moun la a ki gen tandans ap di, men se verite, si se verite fò l di l. Verite w lan, silteplè, al rakonte l o kabinè. Al fè konferans ak ravèt ak verite w lan. Paske sa ki enpòtan pou di, se pa paske l vrè oubyen l pa vrè, se itilite l pou jije anvan w di l. Verite w la lè w di l, ki enpak li gen? Kisa l pote de byen, verite w la? Lòt nasyon yo ki rive respekte youn lòt, ki rive fonksyone youn ak lòt, ou panse se ak kout verite yo fè sa? Non. Tout tan n ap di l, notamman nan kesyon finans, lè yon moun vle vin gran, ou konpòte w an gran. Lè w vle atenn yon nivo, ou fè kankou w te deja ladan l. Enben, fè menm jan antre nou. Ou kapab gen difikilte ou wè ki genyen ka Ayisyen an, men fè kankou Ayisyen an se li ki te pi bon, e li ki te pi gran. Epi, nan travay ansanm, petèt yon jou n a rive gran an vre. Men sispann gade Ayisyen mal, sispann manke Ayisyen respè, aprann renmen Ayisyen. Paske nan 15, 20 tan mwen di nou li, se ap yon kesyon de vital. Se li k ap tribi w, e si tribi w lan pa fò, kèlkeswa mwayen endividyèl ou genyen, ou pa prale ankenn kote. Jeneralman, nan tout videyo m yo, m toujou konseye moun abòne pou yo pa manke lòt yo, oubyen like, etc. Jodi a, m p ap di nou sa. Mwen sitou ap di nou, sa yo m sot di la, si nou te konn reflechi sou yo deja, fè deba a lòt moun. Si nou pa t gen abitid reflechi sou yo, kòmanse reflechi sou yo. Fè lòt moun, sansibilize lòt moun sou kesyon sa yo. Paske nan 15, 20 tan, y ap vital. Rete branche chèn nan, pa manke lòt kapsil yo, a byento.